mennen nan mond sa. Alò, san pèdi tan, m raple mwen ke nan travay ke m te konn fè lontan yo, bagay yo te vrèman tèrib. Men se pa t fòt nou kanmenm, nou oblije pataje esperyans yo avèk moun ki konprann pou yo kapab konnen ke lavi pa gen jwèt ladan l. Alò tande byen, gen moun yo konn anile, elimine nan lavi nèt konplètman. Yo konn make non moun nan nan bwa kanpèch. Lè yo fin make non moun nan nan bwa kanpèch la, epi ale yo mete sèl, yo mete diri, yo mete vyann, yo mete pwa, yo mete lwil, epi rapidman kisa yo fè? Y ale yo limen yon boukan sou non moun nan. Epi dirèkteman, toutan yo kòmanse boule boukan an, epi se toutan, epi kon bwa a fin tounen sann, epi lavi moun nan fini konplètman. Tout sa moun nan fè, l ap pase nan sann. Alò, li tankou se yon bagay ki sann van ap pote ale. Li trè enpòtan pou nou kapab konprann sa, ke pwosesis sa yo, yo konplèks. Non sèlman moun nan ka make non moun nan nan bwa kanpèch la, li mete sèl, li mete lansan, li mete piman, li mete pwav, li mete jiwòf, anpi anile lavi moun nan. E pafwa tou moun nan konn itilize non moun nan nan yon fèy papye, epi l ale li peye moun k ap antere mò yo, moun k ap travay nan mòg yo, epi li fè mete papye a anndan sèkèy la. A vle di moun sa li moun sa fini nèt. Moun sa se yon moun k ap mache de mal an pi toutan l ap viv sou latè. Alò fò w konprann sa. Pwosesis yo, yo konplèks. Moun nan mèt te goumen mezi l kapab, li p ap janm kapab fè anyen nan lavi, paske mò pa konn travay, mò pa konn gen biznis, mò pa konn gen lajan, mò pa konn ere, mò pa gen siksè. Ale di, pwosesis sa yo, yo bay anpil, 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 anpil pwoblèm, sitou lè w ap viv nan yon sosyete ki anbisye. Lè w ap viv nan yon sosyete ki bay pwoblèm. M raple m, gen yon jèn fi konsa, epi yon matant li te vin kote m. Lè matant lan vini, li vini dirèkteman, paske wè jèn fi a twò entèlijan, jèn fi a twò tankou, e pou laj li, li gen anpil aksè, li aprann byen, li entèlijan, bagay sa yo. Epi matant lan te gen yon lòt pitit, gen yon pitit, li vin remake pa l la pa entèlijan. Li vin kote m, li di m sa se yon defi sa ye. Li di li p ap kite manzè fè siksè nan lavi. Epi m di, enben kisa w ap fè? Epi rapidman l ale, m di w ap bezwen yon rad manzè, oswa yon bagay li konn met nan tèt li. Veye kote tifi a gen yon mouchwa li konn mare tèt li leswa lè l ap dòmi. Epi l pran mouchwa l pote l ban mwen. Lè l vini ansanm avèk mouchwa sa a, m ale m pran mouchwa a, m al jwenn yon nèg, yon fòswayè, nèg ki konn ap mete mò anba tè, m peye l 1000 dola, kounye a m ale m make non ti dam nan, m make non 7 espri mechan yo, pami lèkèl Lenglesou, Basen San, Danmbala, Èzili 7 kout kouto, Dawome, eksetera. Epi m mete orezon yo, anpi andedan mouchwa a, anpi nou mete anba do mò a. Epi nou voye l antere. E ti dam nan te gentan tèlman entèlijan, li te gentan fiyanse, li pral marye, li rete konsa. Epi mari, e fiyanse a vin pa vle wè l. Li kite l. Manzè vin gen yon seri de bouton k ap pete sou li, paske toutan mò a ap pouri. Non sèlman manzè pèdi tout chans nan lavi, moun pa rele l fè anyen ankò. Epi toutan mò a ap pouri, manzè gen yon pakèt bagay k ap pete sou li, yon pakèt bagay k ap leve sou li. Se vrèman yon istwa dwòl. Ebyen, a la dènye minit, tout kote yo pase avèk li, gen pase paran yo pa t konvèti, yo sòti avèk li, y al kay bòkò, y al kay dyab, pou yo wè si y a fè yon bagay pou li, sa k fèt la se yon bagay, m kapab di w definitivman, fòk se menm moun ki fè l la k ka gate l avè yon moun ki gen nivo ki pi wo oswa menm nivo a avèk travay ke matant lan te vin fè lakay mwen an. Ebyen, kòman sa debouche? Lè ti dam nan vin pa ka sipòte ankò, tout bagay fè, non sèlman bouton pete sou li, moun pa vle wè l, yo di l fè sida, san l gate. E se sa aparèy doktè yo revele, lè yo pa ka konprann yon pwosesis, yo bay yon non. Enben, se konsa tou, lavi manzè vin ap mache de mal an pi. Manzè vin malad, li vin pa ka mache ankò, li vin tounen zo ak po, l ap pouri, li vin fè kansè po, li vin fè yon kansè jeneral. Epi se menm kote a, e matant la di, men m fin avè l la, paske li konn ap fè stil sou pitit mwen, ap di pitit mwen pa ka aprann, pitit mwen gen tèt di, se nèg y ap mache ranmase, m ap wè kounye a kòman lavi l pral fini. Ebyen pou m byen di nou, a la fen de konba, paske mwen m te ka gate l, moun ki fè dènye dimansyon ka gate l. Si se pa menm moun ki fè l la, ale di moun sa a, se sèl Bondye ki ka fè yon bagay pou li. Ebyen, lè dam nan rive nan lè pou l mouri, epi rapidman, epi l ale gon dam misyonè ki te konnen pwoblèm nan, epi l ale, e l al jwenn manman, e di yo, nou mache kay bòkò twòp, e si e pa moun nan k fè l la k pou gate l, e ki moun k ap mache avè l kay bòkò si w konnen? Menm matant lan k fè travay la. L ap mennen fè kòb, lè l mennen yo ale, li di, bon, e.